Yo, ou wè mwen menm patnè. Lè m ap bwè ti gròg mwen pa men. Ou menm ou pa bwè? M pa bwè a vre. Peyi strès sa. M konprann ou, li fè fredi. M ap chofe sa ou. Chill ou ye frè. Ou pa gen madanm. Se pa m pa bwè sa. Si w ap fè yon kou, w ap fè tout. Madanm sa gentan fini. M ap mouri vyèj. Vyèj mari? Yeah. Ah, pa vyèj non, w pa di sa. Non, monchè, e gason m ye, monchè. Jan m di w la wi frè. Fi pa enterese m frè. Non, fò. Mesye dam, sa k gen la? Oh, sou moun mesye dam, a jounen frekan. E gason m ye frè. E pa dèske m gen cheve non frè. E pa fòt mwen frè, bouch mwen chape frè. Ah, bouch li chape. Yo, w pa ka chita la menm. Kèt, bon, m pa renmen chita, bon m chita bò la menm. Ah, ou mèt chita papa. Lè a pa m chita non. Misye pa janm pa nan telefòn. Ou konn sa k bèl la, misye pa janm pa nan telefòn, misye pa janm pa bwè. Ebyen fò m bwè. E la pa nèg djab zonbi l ap bay la. Ou tande frè m nan Chili frè m nèg pa ka posede anyen frè m Ayiti fò w gade woulman yo frè m. Ah ok frè, pa gen pwoblèm non. Yo, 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 poze, poze, poze. Bon bagay men. Sa gen la frè? Yo men, n ap voye may nou mach tonton. Si m di nou nou pa kwè. Ou di mach oubyen? May nan mach men, may foutbòl. Ah ok. Ou konprann? Ou mèt pale, ou mèt pale. Yo, may nan mach la men. Konn sa k pase men. Konn sa k rive men. M pa konnen non. Yo, mwen Messi men. Li vole mi fon kout tèt baz. Papa misye resi desann papa. Li fè 5 jou anlè a menm. Van desann papa. Li serye, m sezi menn. Ah, ou pa t ap swiv sa? M te nan match la tou, ou pa t ap swiv sa? Ou pa t wè m te kite tèren an patnè menn. M kite tèren an m al lakay mwen. Sa w konnen m te al fè? S on gòl m t al dèyè pou m gade koke Messi anlè a. Ok papa. Yo men, nou pa tande misye k ap pale men. Yo, sa m fè la menm? A monchè man. Yo men, e tris m tris wi men. Pa gen anyen konsa. Bon, sa w gen la frè? Yo men, m p ap ba w manti baz. E, lè afè match sa mesye, m kòmanse gade l menm. M pran yon gwo grat anndan sa mesye. Ou pa bezwen di m, ou pa bezwen di m. Yo, m kouri, m al lopital, m konnen bagay kowona nan lari men. M al lopital menm. Epi lè m rive anndan menm, yo, ou konnen doktè yo fin ba fè m mete non m ba yo, yo di m chita deyò a. Ok, ok, ok. Epi pandan m chita deyò a, m wè 2 moun menm ki te ret bò lakay la menm ki mouri menm. Te kwè 2 moun sa yo menm, yo, lè m kouri m al poze yo kesyon, m kwè yo te mouri menm. Yo, m p ap ba w manti menm. Tann, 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 tann. 2 moun sa yo menm, yo di m konsa, o, twòp moun antre anndan simetyè a menm, yo vin fè tès pou yo wè si yo pa gen kowona wi menm. Merde! M ap bwè lontan, gen lè m sou. M pa kwè e bwè m bwè non ki fè sa m tande a, li sonnen nan zòrèy mwen konsa. Yo! Mò a mèt kontinye mouri, l a leve ankò. Merde! Kèt, gade yon pawòl mesye.